chak grenn zanmi e oditè oditris de radyo Tele Eklè. Bonjou a Orlando, li menm ki toujou ap asire manèv teknik yo. Bonjou a chak grenn zanmi ki nan TV pa nou, avèk Donald Saint-Aubin, nou pa t site radyo sa. E radyo Boston, radyo ki Boston, radyo ki New York, radyo ki Miami. Lòt nivo. Lòt nivo. Donk, nou salye chak grenn zanmi ki enpe patou atravè Lèzetazini Damerik. Nou konnen anpil moun ap soufri pa pandemi sa a ki se kowonaviris. N ap salye chak grenn zanmi e n ap salye chak grenn zanmi enpe patou atravè lemond. E moun ki an Chin, moun ki an Frans. Donk nou dedye emisyon sa, enben, a ou menm k ap soufri nan nanm ou, a ou menm k ap soufri nan tout anndan ou, ou menm k ap soufri nan tèt ou, ou menm k ap soufri, enben, tout kote anndan kò ou. Enben, emisyon sa a dedye a ou menm. Maten Deba, emisyon sa a, je dirais, l'émission qui dérange, il semblerait que c'est l'émission qui dérange. À partir de ces frappes, à partir de ces attaques bien ficelées, de ces attaques bien montées, de ces attaques bien ordonnées et contrôlées et dirigées vers Louko Désir, l'animateur fleuve de cette émission, l'initiateur numéro 1 de cette émission Matin Débat. Nèg ki toujou pran kouraj li ak de men, enben se li menm y ap atake à tous les niveaux. Et on comprend bien pourquoi c'est Louko Désir. Pourquoi c'est Louko Désir? Parce que c'est Louko Désir. Parce qu'il s'agit de Louko Désir, le secrétaire général de la section de l'Union internationale de la presse. Le secrétaire général de la section haïtienne de l'UPF. Pourquoi c'est Louko Désir? Encore Matin Débat. Parce que cette émission qui dérange, cette émission qui dérange, eh bien, on doit passer à l'infinitif ces journalistes qui aident la population à comprendre, à mieux comprendre l'essentiel de l'actualité. Yo dwe, enben, sabote e elimine jounalis k ap òganize emisyon sa a, k ap planifye e mete emisyon sa a nan nivo ke l ye la. L'émission fleuve de ce pays, qu'est Matin Débat, enben, c'est cette émission qui dérange. L'émission qui dérange tout. Cette émission qui dérange, c'est mafia. Ces gens qui travaillent dans le gangstérisme, dans la gangstérisation. Parce que nous l'avons tantôt dit, c'est un pays gangstérisé. Se yon peyi ki gangsterize, pèp ayisyen. Donk, Matin Débat dérange. La voix de Louko Désir dérange. Il faut l'éteindre. Il faut éteindre Matin Débat. E se la yo vle rive. Men pèp ayisyen p ap kite sa rive. Pèp ayisyen di tonnè boule l, anyen p ap pase Matin Débat. Nou pran kou. Nou pran kou. Je n kouri dlo. Tankou yo di nen pran kou, je kouri dlo. Nou deklare ce matin. Sa k te pase nan vèy la p ap pase nan antèman an. Byen maten a tout, nou dyanm. Nou se wozo. Nou pliye. Nou p ap kase. Ebyen, nou se pyè. Pyè, ou se wozo. Ay! Enben, m p ap ba w manti. Laprès entènasyonal, yo pran an men le dossier de Louko Désir. Si nou pa t konnen, ebyen, l'UPF, l'Union Internationale de la Presse Francophone, va écrire au gouvernement haïtien pour le non-respect de la liberté de la presse. Pa paske Louko Désir se sekretè jeneral e seksyon ayisyèn de l'Union Internationale la, non. Men la liberté individuelle, li pa respekte par le gouvernement. Paske yo fè 2 gwo atak, 3 gwo atak sou Maten Deba. 2 gwo jounalis anndan Maten Deba, anndan peyi a, viktim datak, swa par le gouvernement, swa par des bandits qui peut-être, je dirais, travaillent à la solde du gouvernement. Je sais pas. Men kanmenm, kote yo jwenn tout gwo zam sa yo? Poukisa Louko fin fè yon deklarasyon, li di, a, jodi a m ka mouri? Paske li te gen enfòmasyon. Li te gen yon seri de enfòmasyon ke gen de moun k ap atake l, k ap chèche atake l. Men gouvènman pa pran sa an konsiderasyon. La vie de Louko Désir est menacée. Et puisque la vie de Louko Désir est menacée, maintenant il revient au gouvernement ki genyen kòm misyon pwoteje la vie et les biens des citoyens. Travay prezidan de la Repiblik la ki la li menm ki plase kòm chèf pou veye a la bonne marche des institutions, men veye tou pou ke sitwayen yo sòti san pwoblèm, fonksyone nan peyi a san pwoblèm. Gouvèneman an li menm ki la, ki gen misyon, paske dirije se prevwa. Monsieur le chef du gouvernement, monsieur le premier ministre, Jouthe Joseph Jouthe, kisa w ap fè avèk pil moun sa yo k ap mouri anba lavil la? Bandi k ap defye lapolis nasyonal. Maten m ap pale a yon polisye, polisye a santi l nève. Misye di gad kot, misye se yon ansyen gad kot. Misye di gad kot kapab rezoud pwoblèm nan. Pandan nou kwense nèg yo devan, kòman nèg yo fè sòti pou al tire moun? N'est-ce pas là une sorte de complicité? Bonjour Josué. Bonjour Pierre Martin, bonjour Esaü César, bonjour ak Louko Désir, bonjour ak tout ekip teknik lan, bonjour à tout ak tout super branche emisyon sa a, e nou konnen yo anpil. E bon, telefòn mwen ap banm prèv la la. E yo anpil ki akwoche, ki pasyone de lemisyon Maten Deba. Yo an Ayiti, yo an Ayiti se tout kote, yo nan kapital la, yo nan diferan depatman, yo nan tout komin yo, yo nan seksyon kominal yo, yo nan zòn ki pi rekile yo, paske gen de moun ki ap rele m nan telefòn, ki ap mande m de nouvèl de leta sante de Louko Désir, ki ap idantifye zòn ke yo ap swiv, eben sa montre ke emisyon Maten Deba li rive tout kote. Li rive tout kote e se gras ak anpil direktè de medya nan vil pwovens yo ki eben yo menm pèmèt ke travay sa a n ap fè a e li rive touche e popilasyon ayisyèn nan dans des coins les plus reculés du pays. Eben nou salye moun sa yo, nou salye direktè de medya sa yo, nou salye vrèman e moun yo rele moun andeyò yo, en, kèlkeswa kote yo ye ki toujou ap swiv nou, ki ap kraze telefòn mwen la a depi de jou pou konnen kòman e Louko Désir ye, kòman li ye, ki eta sante ekip la. Vrèman, nou pa gen mo pou n remèsye moun sa yo. E nou pa gen pawòl pou nou di pou nou ta remèsye yo. E on n'a pas assez de circonlocution pou nou ta kapab di moun sa yo vrèman mèsi pou sipò yo, mèsi pou atachman yo ak emisyon Maten Deba. Enben, Nou di moun sa yo mèsi. E vrèman mèsi, mèsi du fond du cœur. E maten an, e bon, mwen te, n ap toujou fè travay la. Nou ap toujou fè travay la. Nou p ap lese nou entimide, nou p ap kanpe. N ap kontinye travay paske misyon an se rete le plus proche de la population. La preuve, nou wè sa k te pase mèkredi an. Le peu ke nou genyen, nou te eben pèmèt ke 40 fanmi, hein, 40 fanmi benefisye, ou di mwens pase wikenn paskal la ak yon bagay nan bouch. Gen de moun ki rele k ap di vrèman, ki ap kriye, Pierre Martin, ki rele m k ap kriye, ki di nou mèsi, paske yo pa t konn kòman yo t ap manje menm yon aran, enben nou pèmèt ke fanmi yo, enben manje e pandan vandredi sen, pandan samdi dlo beni, pandan dimanch Pak la. Donk nou pèmèt ke yo mete men nan bouch. Nou te ka bay plis si n te genyen. Nou bay sa a paske se li menm ke nou genyen. Antouka, mèsi anpil pou gratitid nou. Mèsi anpil pou rekonesans nou ak ekip la. E anvan m ba, anvan nou kontinye, m te vle, byen antandi, mwen gen nan men mwen la Constitution, la version amendée de la Constitution de 1987, e ke ki ti liv sa a, ti dokiman sa a ki ap pase yon mizè, en, nan men moun ki, paradoksalman, sèmante pou respekte l e fè respekte l. Malerezman, e kòmsi m ta di w, ou wè sa a se yon bèl fanm, men gen de moun se bouch la, se bouch fanm nan epi yo kenbe. Paske se bouch lan k bon pou yo. Gen de moun se sen l yo kenbe, paske se yo bliye rès pati yo, paske se sen an k bon pou yo, se sen an yo renmen. M vle di pa la, konstitisyon sa a, ki se liv, en, li menm ki trase chemen pou dirijan yo, pou peyi an, pou site a li menm li mache, les règles à suivre, en, pou kapab site an, li kapab mache byen. Malerezman, l ap vyole chak jou ki, chak jou ki pase. Men sa pa anpeche ke nou li ak, e, 2 jou, 2 atik sa yo pou moun yo. Pou moun k ap mande m tounen avèk enstitisyon sivik la, n ap tounen pandan semèn nan la avè li, paske se travay nou te kòmanse an, n ap kontinye. Tout Haïtien, sa se l'article, section C de la liberté d'expression, l'article 28 de la version amendée de la Constitution de 1987, qui dit, Tout Haïtien a le droit d'exprimer librement ses opinions en toute matière par la voie qu'il choisit. L'article 28. Tout Haïtien a le droit d'exprimer librement ses opinions en toute matière par la voie qu'il choisit. L'article 28.1, li di, le journaliste exerce librement sa profession dans le cadre de la loi. Cet exercice ne peut être soumis à aucune autorisation ni censure, sauf en cas de guerre. L'article 28.2, le journaliste ne peut être forcé de révéler ses sources. Il a toutefois pour devoir de vérifier l'authenticité et l'exactitude des informations. Il est également tenu de respecter l'éthique professionnelle. Tout délit de presse ainsi que les abus de droit d'expression relèvent du code pénal. Donk, se kèk atik sa yo ke l'article 28 jiska 28.2 ke nou te, alò jiska 28.3 ke nou te deside li pou maten an, pou dire quoi ke jounalis yo, yo genyen dwa egzèse pwofesyon yo An tout libète. An tout libète. Donk, m pa lapèn pou m fè istorisite de 87, batay ki te mennen pou kesyon sa a li menm li respekte. Antouka, bonjou tout moun, se yon plezi, ou konnen l deja, pou nou la avè w chak jou, du lundi au vendredi, pou n ede w konprann sa k ap pase nan peyi Dayiti. An tout libète, oditwa Maten Deba.